plis 14, enhen. M pa konnen. Se nou k ap di m. 18 plis 14, en kisa? 18 goud plis 14 goud, en kisa? Se nou k ap di m, m pa konnen, m ap ekri pou nou. Tout sa nou di m, m ap ekri pou nou. Egal, ok, dakò. Egal, ok. 18 plis 14, inite anba inite, dizèn anba dizèn, santèn anba santèn. Ok, 4 plis 8, 12. En 12, je pose 2, je retiens 1. Ok, 1 plis 1, 2 plis 1. Ok. Kisa 32 sa ye? 32 goud. Ban m mete pou Roosevelt. Ok. Kisa 32 sa ye, Roosevelt? 32 goud pa Joseph la. Men, kounye a, hein? 32 goud la plis 7 la. Pou fè kisa? Kijan m pral mete l? Ah! Pwoblèm ki pase a, mwen di n pwoblèm se yon swit de rezonman. Se yon swit de rezonman. Kisa yo mande n? Yo mande n kesyon ki poze a, tande byen wi. Combien les trois ont-ils reçu en tout? La première réflexion, notre première obligation, c'est de chercher la valeur de chacun. Nou dwe chèche konbyen kòb Gérard genyen, kòm nou gentan konnen l, Gérard gen 18 goud, men yo di n Joseph genyen 14 goud anplis Gérard. Èske n konn valè kòb Gérard genyen an? Nou poko konnen. E kòb Joseph genyen an? Nou poko konnen. Yo di n Maurice genyen 7 goud anplis Joseph. Èske n konnen deja? Nou poko konnen. Nou reponn avèk kesyon yo poze a. Yo di nou, Combien d'argent les trois ont en tout? Ankò, combien d'argent ils ont en tout? Piske nou poko konnen, menm ke mwen ekri fraz sa a kòm repons, men priyorite m, piske m konn valè Gérard genyen an, mwen dwe al chèche konn valè Joseph genyen e valè Maurice genyen. Èske n konprann sa m di nou an? Paske m poko konnen yo. Kounye a, sa m pral fè, m ap esiye sa a. Sa a pa bon, paske se valè yo twa a genyen. Se vre l gen enpòtans li wi, men l poko bon. Piske mwen, les ils ont reçu. Sa se kesyon an. Men, m ap pral poze kesyon, mwen konn valè Jera. M pral chèche valè Joseph genyen kounye a la. M ka mete Joseph A. M mete l yon fason pou n konprann. Paske nou dwe pale franse ki nan dimansyon Joseph. Ou ankò? Cherchons la valeur de Joseph. Ou jis chèche yon franse jis pou kapab jwenn valè Joseph la. An n di Joseph A. Joseph A. De pwen. La valeur de Joseph. Kisa m pral fè m jwenn valè kòb Joseph genyen an? Kisa, ki adisyon m ap fè? 18 plis 14. Poukisa se 18 plis 14? Medam, poukisa se 18 plis 14 mwen fè? Se egzakteman sa Roosevelt di a, la valeur de Joseph est, oubyen Joseph a, men poukisa se 18 plis 14 mwen fè? Paske yo di m Joseph a 14 goud de plus que Gérard. La valeur de Gérard est de 18 goud. Men pou w trouver la valeur de Joseph, c'est la valeur de Gérard plus ce qu'il a en plus. Ce qu'il a en plus, c'est 14 goud que Joseph a en plus de Gérard. C'est 18 plus 14 qui donnera 18 plus 14. Addition, 4 plus 8, 12. Je retiens 1. 1 plus 1, 2 plus 1. Ok. Joseph a 32 goud. Joseph a 32 goud. Ok. Kisa m pral chèche kounye a la? Kisa m dwe al chèche? La valeur de Maurice. Efektivman, bravo. La, oubyen Maurice a. Maurice a. Deux points. Qu'est-ce qu'on va faire pour nous faire la valeur de Maurice? Eh, 32 plus. Pourquoi c'est 32 plus 7? Exactement. Se paske yo di Maurice gen 7 goud an plis Joseph. Valè Joseph la, se ki valè l te ye, se 32 goud. Piske m konn valè Joseph la, kounye a m pral detèmine valè Maurice la. La valeur de Joseph est de 32 gouttes, mais la valeur que Maurice a en plus est de 7 gouttes. On va dire 32 plus 7, ça donne 32 plus 7, 39. Bravo. 39 gourdes. Ok. Kounye a la, m ka retounen pou m reponn avèk kesyon yo te poze m nan. Ils ont en tout, hein, ils ont en tout, qu'est-ce qu'on va faire? 18 plus, oh, non, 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 18 plus kisa? 18 plus 32 plus 39. Pourquoi c'est 18 plus 32 plus 39? Paske m gentan jwenn pa tout moun. La, mwen kapab di Gérard gen 18 goud, Joseph genyen, e Maurice genyen. Kounye a la, on fait la somme des trois parties. La somme des trois, c'est 18 plus 42 plus 39. On va au bouillon. 18 plus 32 plus 39. Ok, calcul. 9 plus 2, 11 plus 8, 19. En 19, je pose, je retiens 3 plus 3, 6 plus 1, 7 plus 1, 8. Ça donne 89. 89 gourdes. De ce fait, ils ont en tout 89 gourdes. Est-ce que vous comprenez? Question?